Sa nou gen nou bèl konsa? Ah, ou konnen. Gras Bondye. Mezanmi, nou pran randevou depi a 6 è, deja 7 è, se kounya n ap parèt. Ou la lontan? Evidaman. Ah, m vrèman dezole. Bicha fè 50 èdtan nan douch lan, l fè 10 èdtan pou l met rad. E sa ki pi anmèdan, se ke m ay pran yon wout ki rele Wa Mami Fab. E sa k fè m te di w pran turn pike. Bon, nou menm tou, se pandan ke nou te sou, kòman yo rele highway ankò, premye highway a? Sou turn pike? Wi, sou Ti Pak, apre sa nou di ke nou vire, nou pase pa Way Mami Fay. Apre sa, kounye a nou tonbe bò isi a. Way Mami Fay. Wi, e pa mwen, m pa manman, m pa papa. Ah, m byen kontan nou rive kanmenm, antouka. Ann nou enjoy nou, sa fè lontan nou pa wè, mezanmi. Pitit o, ou gentan òdè? Òdè, non, mwen gentan òdè paske mwen nòmalman m la lontan. Ah, tout manje isi a bon wi, sa w òdè la? Ah, m gentan manje, òdè bon manje la, donk se nou menm ki annik rete, mwen m tèlman gentan òdè, m ap bwè la. Ah, enben ok, bon. Enben, nou n a fè yon sèl chita, yon sèl pale. Alèz. Enben ok. Monchè, m ap di w mèsi, paske lè w envite madanm an m nan, bon, mwen w pa envite m, alò w konnen. Kle machin nan e nan men m ye, epi m di, ah, kite m tou vini. M espere ke sa pa deranje. Non, pa gen pwoblèm, okontrè nou vini. Gade, yo envite madanm mwen, mwen envite tou. Nou fè yon sèl. Nou fè yon sèl, e, depi nan jaden Edenn. Wouyy, kòman madanm ou ye, Don Bichay? Tout bagay byen? Tout bagay anfòm. Timoun yo? Ya. Bon, granmoun sa, ou pa janm kite madanm ou pa menm non. Jamè. Bienvenue nan Creole Garden. M ka fè òdè a pou nou, silteplè? Wi, wi. Ah, m ap pran oxtail, koz oxtail lan gou. Oxtail la, se li menm ki ke bèf la? Wi, mesye. Ok. Bon, kontak sa pou mwen. Sa n ap bwè a? Ah, ou mèt ban m yon ji grenadya. Men pou kounya m ap pran yon ti dlo. Dakò, thank you. Di dlo tou.